pa yon nèg ou wè k la Ariel konsidere w pou anyen. Ariel ap tann blan vini la pou l fè ti mesye sa yo ba blan yo zam yo e pou ti mesye sa yo al achte bwè pou blan yo. Asireman se sa. Nwa sou blan. Pi fò nèg lame wè la yo. Yon gwo deklarasyon w fè la wi zanmi. Ou pa pè pou deklarasyon sa yo? Ban m redi nou ankò, ban m redi nou ankò, trè serye. Ban m trè serye. Wè nèg sa yo wè la, lame, lapolis wè k ap mache bay moun gaz nan lari a. Se yo menm ki pral achte bwè pou mesye Kenya yo bwè. Se yo menm tou e k ap pote zam ba yo. Bon, se yon seri de pòtèt valiz yo pral fè tou. Ariel, se li menm ki konstwi ensekirite w wè k ap fè la. L ap kontinye toujou. Pou jistifye peyi Etazini, vye anbasad, yon pakèt blan djòl bòkyè la k ap pede ranse nan tèt moun la. M tande pil bagay, m tande bini nan peyi, anyen k serye menm, absoliman anyen. Se yon peyi Ariel mache mete yon pakèt gang ladan li pou kapab, kisa w konnen, pou jistifye ameriken, pou fè konprann ke peyi a dan lensekirite, epi sa w tande a la tou, ba nou blan. W ap wè ti mesye lame sa yo la, se yo menm ki pral achte aleken pou blan yo. Se yo menm tou k ap ba yo kote pou yo al twalèt. Yo pa, bon, mwen m konsidere peyi a yon peyi visye li ye. Yo pa itil anyen la, tonnè boule m yo p ap deplase vre. Ariel konsa k ap fèt nan Kafou Fèy la, l p ap deplase. TDO enstwi deja pou l pa bay pèsonn polisye. E menm lè l voye yo la, l ap voye yo avèk 3 grenn bal. Li konnen, li konnen yo tou, yo konnen yo. Yo konnen yo. Toutotan blan Kenya yo pa vin nan peyi a la, fè m konfyans. Ariel ap toujou kite peyi a jan li ap konn Ariel bay nèg yo kòb lè yo vle, Ariel pale avè yo nan telefòn, li pap itilize telefòn prive l non. E gang li ye, li konn travay la byen. L ap annik achte yon sim nan lari, fè malandren parèy yo al achte l pou li, epi mache rele blan. Ariel pa ka di m li pa pale avèk Ti Lapli. Non mesye m klè. Lè w ap gade Ti Lapli mesye avan yè k ap pale m tande yon odyo Ti Lapli. Yon nèg sòt ki pa menm fè yon jou sou ban lekòl. Mwen m pa gen pwoblèm pou yo vin tiye m non paske mwen m mouri deja. Nèg yo tiye m depi avan e mwen m se mwen ki pa gentan mouri m kouri. Yon nèg sòt tankou Ti Lapli ki pa menm fè yon jou lekòl, ki pran yon pakèt malandren met anlè a, vòlè kabrit moun, fè yon seri de bagay avèk gwo zam nan men yo, tire sou pitit. Mesye nèg yo tiye plis pase 20 moun yè nan tèt kazèk. Depi nèg la sèlman gade w a sèl gade zam nan l fiziye w. Mesye polisye yo wè polisye yo, yo tèlman gen volonte pou yo avanse. Nèg yo rive tout bò tèt kazèk yo pa ka fè anyen non. Bon nèg la gen pitit li gen madanm se pa touche lap touche nan lapolis la menm. Avan yè yon jèn ti polisye bò lakay nou la, jèn gason wi. Li mesye li nik pa al bay ranfò nèg yo tiye l rapid. Rapid rapid rapid. Fò ta di Ariel te gentan rele pou l di men yon grenn ap vini. Nèg yo tiye l rapid e yo brile nèg la ankò. On jèn gason nan kafou fèy la. Alò mesye pou yon nèg ou di m peyi sa son peyi serye. Nèg yo anlè a la mesye yo tèlman alèz. Yap bwote dwoum. Mesye yè nèg yo fè fèt anlè a wi. Nèg yo fè fèt yo tiye kabrit moun yo anlè a. Yo kase yon boutik moun yo anlè a, yo pran bagay moun yo fè fèt nèt, pran plezi yo. Epi aprè yo grennen bal sou moun yo, yo tiye plis pase 20 moun yo. Masak yè la bò tèt kazèk. Sa k tonbe nan rigòl tonbe nan rigòl, sa k al mouri lopital jeneral, sa k gen tankou a san fwontyè, ou pa janm konprann anyen. Pran yon pakèt pèsonaj la mete yo la fè tchoul Ariel anlè lòt bò a la avèk tout Enol Joseph, bay moun manti. Dede o, jan w wè yo ba w manti a la, e konsa Dede o ap ba w l tou wi. Dede o ap di w konsa Elbe, Elbe, bon yo di Elbe nan tiye Jovenel m klè e pa manti. Pase Elbe se menm li menm avèk Vitelòm, pil nèg ankò ki konstwi pi fò gang anndan peyi a la Ariel Henry premye. Ariel Henry se nimewo 1 tout gang. E mesye banm di nou pawòl, wè tout otan Ariel la, mwen menm ap kouri, ou menm ap kouri, e menm polisye yo wè la pi fò sot Kafoufèy. Yo pa ka rantre non. Yo pa ka rantre. Lame a pi fò sot Kafoufèy, pi fò polisye yo abite Kafoufèy, fè m konfyans yo pa rantre lakay yo la. E mesye yo gen volonte. Mesye lame yo prè pou y al goumen. Yo di ke se Ariel ki pou bay lòd. Tann lòd nan men Ariel tande. Tann lòd. Tann lòd. Granmoun vòlè sa tann lòd. Li pa gen lòt bagay nan tèt li la l ap veye Kenya. Se Kenya k ap pote blan pou li. Pou al goumen ak kiyès ou konnen? Izo, Mantò. Gade yon, gade yon, gade yon, gade yon operasyon lapolis ap mennen la. Ou pa di tout nèg antre lakay yo. Li pa nan bagay manyen gang. Depi w manyen yon gang pou Ariel ou mouri frèt. Pou manifestasyon fèt la, Ariel di tout polisye mobilize ba malandren yo gaz antre lakay nou. Paske depi w pale de gang an Ayiti w ap mouri. Paske depi w pale de gang, ou pale de gouvènman, ou pale de boujwa, ou pale de tout tip anndan peyi a. E malere nou ye, se yon pakèt sansal nou ye, rete la nou menm. E kite gwo mesye yo pran. Men yon sèl bagay m ap di mesye, gon jou l ap jou kanmenm paske Ayiti pa prèt konsa. Mèsi.